Bonswa, bonswa, bonswa fanatik e Boukolo TV e ou menm ki pral gade nou, ou menm e ki pral swiv ti antrevi sa, nou gen plezi pou nou te kapab rann nou di kote de Duval, pou nou te kapab vin montre fanatik Boukolo TV yo kòman fèt Sent Terèz nan setyèm seksyon Kòt de Fè Bòy la li menm li fete. Se yon plezi pou nou te la pou ane 2023 e lòt ane yo nou pa konn la paske nou potko egziste an palan de Boukolo, men pou ane a nou sanse la. Nou gen yon figi de mak, nou gen yon figi de pou avèk nou nan legliz Sent Terèz e Duval, se avèk li nou pral fè yon ti pale, men jis avan, m ap di kiyès mwen, mwen se Adson Polycarpe. Jacksy Saint Louis pa bò kote nou an. Kòman w ye mesye Ernst? Anfòm e pa twò pi mal gras a Dye nou la ap konbat. Jodi a se fèt Sent Terèz, sa fèt sa vle di pou ou? Bon, 15 oktòb se fèt Sent Terèz Davila. Nòmalman se yon fèt tradisyonèl, chak ane nou fete l. E nòmalman lè nou fete l, nou toujou fete l ak kè kontan. Epi tou sa ban nou kòmsi nou vle swiv modèl sa a. Paske Terèz se te sanse se yon bon patwon nou. Li sèvi nou anpil e nou renmen priye l anpil. Alò, sa kòmsi sa pouse nou selebre, fè yon mès aksyon de gras chak ane an lonè de patwon sa. Ok. Bon. Se, an rezime, se sa se ki bèl fanm nan. Wi, se sa. Bèl fanm Sent Terèz. Wi, se sa. Alò, non an se yon non ki deja di sa l vle di a deja, la bèl Sent Terèz. Wi, wi. Men, pou moun Duval ki swiv mès la avèk nou pou jodi 15 oktòb 2023, ki ayè, sa vle di ki pa an Ayiti, oubyen ki a Kap-Ayisyen, ki Pòtoprens, ki aletranje, ki misyon, ki mesaj w ap voye ba moun sa yo, paske pou pwochèn ane a, pou yo kapab vin fete avèk nou? Mèsi. An prensip, chak ane nou fete fèt sa. Men, malgre nou fete l ak kè kontan yon bò, men nou ti jan tris yon lòt bò paske legliz Sent Terèz Duval egziste lontan. Sent Terèz kòmsi sanse li ede nou anpil. Nan fèt sa yo, li toujou fete timidman, malgre ou wè li chaje ake moun, li boure ake moun. Poukisa? Kòmsi tout ansyen zanmi, tout ansyen kòmsi anpil moun ki lòt bò dlo, sanse twa ka nan yo pa chonje nou. Sa vle di lè fèt sa a ap fete, moun soti toupatou. Moun soti dans le Grand Nord, moun soti nan Nòdwès, elatriye, pou vin sanse vin kontanple fèt la ansanm ake nou. Men, chapèl la konstwi lontan, li pa janm fini. Sa vle di kòmsi nou resevwa moun yo, kòmsi jan l ye a, kòmsi li poko fini, li pa gon bòn reparasyon ladan. Sa fè kòmsi nou manke èd. Sof pè a, alò pè a li pè a toujou deside travay avèk nou, men anpil nan fanmi yo, anpil nan moun yo, ansyen elèv ki ayè, sanse yo manke lonje lanmen ban nou. Alò, gen kèk moun, pa egzanp, gen madam Marie Thérèse Jean Pierre, yon bèl sè m, e nou gen Elsie Thélisma, yon sè m, sanse avèk Marie Vierge Osiris, ansyen elèv lekòl la, e yon dam yo rele Idevia Louis, sanse yo menm, se yo sèl ki toujou panse a nou. Apre sa, tout rès moun yo, ou konn se pa de zotobre, se pa de tèt kale. Ki pa deyò. Ki pa deyò. Yo bliye egzistans tanp lan. Yo bliye egzistans tanp lan. Kòmsi yo bliye nou nèt. Pafwa, lè fèt ap fete, nou konn fè yo apèl, di kouman y ap lage nou ake fèt la. Pafwa, nou konprann k ap soti toupatou, pèleren k ap soti toupatou. Lè yo te lakay yo, kòmsi pafwa se gouyad y ap manje sou wout la. Sa fè kè nou pa kontan menm. Epi kòmsi nou vle rebati chapèl la. Nou vle kraze l. Wi, mesye Ernst. Kòmsi nou fè, kòmsi nan bon modèl pa nou, li pa janm fini. Wi, elas. Nou te pral rive sou sa, paske lè m gade chapèl la vrèman, m konnen sitou Sent Terèz, se yon fèt ke anpil moun toujou fè deplasman, paske gen moun ki soti enpe patou nan komin yo, e oubyen nan seksyon an, e an jeneral, ki vin nan fèt Dival. E lè n gade vrèman chapèl la, E m ta pral rive sou sa. Èske, kòmsi, komite k ap jere chapèl la pa fè demann a petèt pitit zòn nan ki deyò? Si te yo n ap tann pou, paske yo pa la, yo pa konn bezwen nou. Men èske nou menm tou nou pa fè dè demach kòmsi rejwenn yo e pou nou mete pwoblèm chapèl la? Bon, nou fè anpil demann a yo e nou pale, sanse nou poze yo kesyon, nou rele yo sou telefòn, nou pale ak yo sou fowòm, kòmsi anyen pa pati. M panse alèd de entèvyou sa, ou sou Boklo TV, m panse ke moun pral mache plis. Ebyen se sa. Moun pral mache, paske seksyon pa ka mouri konsa. Non, se sa, m dakò. Alò se sa nou ta, n ap atann sa nan men yo, n ap atann èd a yo, jis pou nou mete chapèl la anfòm, paske chapèl la la lontan, li pa janm fini. Mwen kòmsi, e sa fè nou mal alèz avèk pèleren k ap soti toupatou, pou vin vizite nou. Mwen nou mal alèz anpil. Alò, si n ap swiv tras e sa ke mesye Ernst ap di de chapèl la, sa vle di ou menm ki pral swiv e ti bout videyo sa avèk nou, chapèl la li an eta de bezwen, sa vle di ou menm ki gen yon bòn volonte pou kapab ede, ebyen se le moman menm pou kapab ede chapèl la grandi nan moman ki nòmal, paske son chapèl, m ka di son chapèl ki la lontan. La lontan. Jis avan m ap pale de chapèl la ki la lontan, depi kilè menm nou koumanse fete fèt sa? Sa fè konbyen ane? Bon, depi anvan Mèt Duquesne Pierre, Mèt Duquesne Pierre ki te direktè chapèl la. Ou pa gen, ou pa gen ranplase, men apeprè plis ke 35 an. 35 an. Plis ke 35 an, fèt Sent Terèz Davil la ap fete. E chak mwa, pandan lè grann vakans, nou gen koral Kè a Kè ki fete nan mwa jiyè, nou gen koral Solidarite an mwa jen, nou gen Temwen di Kris an mwa dout, e 15 oktòb, se fèt sa jounen jodi a n ap fete a, men kòmsi sanse nou manke èd, nou manke konkou, nou manke sipò. Mo, e sa vle di mesye Ernst li pèsiste sou zafè sipò anpil, n ap redi sa ankò, se yon kri dalam ke nou lanse pou ou menm ki pitit Kòtdefè, se le moman pou kapab fè aparisyon w sou le plan ekonomik pou chapèl la kapab soti. Ou menm, ou menm, eskize m ankò, wi. Sent Terèz Tande a, li bay anpil doktè. Li bay yon seri de gwo moun, yon seri de gwo tèt kale. Men chak fwa gen nan, pafwa gen nan yo, lè w adrese a yo, yo di fòk Sent Terèz ba yo gwo mwayen pou yo ka ede chapèl la. Non, si pa ba yo, pa ka l ap toujou, l ap toujou konsa. Men pou ou menm ki ap fete lontan nan legliz la, fon ti konparezon de nan moman ou te kòmanse fete avèk moman sa a. Kòman w wè bagay yo? Bon, nòmalman, e kòmsi toutotan ke lavi a ap vin pi di, lavi a ap vin pi chè, enben bagay yo toujou pi difisil pou nou. Li vin pi grav pou nou. Pa egzanp, dans les années passées yo, si w genyen, pa egzanp, 500 goud, enben, li ka ba w yon demi kès brevaj. Men kounye a, 500 goud pa ka ba w yon bout kès brevaj. Kòmsi sanse bagay la vin pi difisil. Gen monte desann. Monte desann, lavi a se konsa li ye. Se sa. E mèt, e jodi a se fèt Sent Terèz, men m kwè Divalye tou gen yon lekòl rele Sent Terèz. Jisteman. E kòman nou fè pou nou kenbe lekòl sa a an vi? Bon, nòmalman, pou li an vi, se gras kòmsi sa paran yo ap bay la. Ak pè a tou. Konprann? Pè a bay yon pati epi paran yo bay yon pati. Ebyen, sa ki fè li egziste toujou. Men, se yon lekòl ki la lontan e ki bay gwo chabrak. Ah, ki bay gwo nèg. Men moun sa yo sanse bliye. Sa ki toupatou. Wè, yo bliye sanse. Paske lekòl la bezwen, dayè pa gen pèp san edikasyon. Jisteman, se sa. Wi, pa gen nasyon san edikasyon. Kidonk, depi yon pèp edikasyon ap mal mache, m kapab di ou menm tou se yon pèp, se yon nasyon ki deja mouri. Wi, se sa. Kidonk, ki mesaj ou gen pou tout ansyen elèv yo ki te pase nan Sent Terèz, tout ansyen moun Kòtdefè ki twouve ap enpe patou nan mond lan, E paske m konnen lekòl la gen ti pwoblèm vrèman. Wi, anpil pwoblèm. Se vre sa paran yo ap bay la vrèman pa ka rezoud, non, non, pa ka rezoud li. Men m panse ke yon mesaj ou lanse la sou Boukolo TV, m panse ke ansyen elèv Sent Terèz yo, keswa Nassau, Provo, Miami, toupatou, m panse ke yo ka, y ap tande w la, y ap gade w la egalman. A wi, m ta renmen sa. W ap tou lage nimewo telefòn ou, epi pou ka dè apèl fèt, epi pou pote sipò yo a lekòl la. Wè, wè, ok. Mwen remèsye nou anpil. Nòmalman, telefòn mwen se 39 22 02 14. 39 22 02 14. 39 22 02 14. Alò, si n ta rete konsa, nou ta resevwa yon èd pou lekòl la, yon èd pou legliz la. Ou konnen, lekòl katolik soti andedan legliz katolik. Sa se son sèl la. Ou pa konprann? Son sèl la. Alò, pafwa, kòmsi, si legliz la te gen mwayen, legliz la te ka menm ede pwofesè yo, ede paran, men elas, nou pa kapab. Bon. Mèsi anpil. E se yon plezi pou n te avèk ou, se yon plezi pou n te avèk ou. Deja, nou remèsye tout moun Duval, trè espesyalman nou remèsye komite Sen Terèz ki toujou kenbe fèt la djanm. Pa bò kote nou nan Boukolo TV, nou di w kenbe la pa moli, paske nou konnen travay la se devan l ye. N ap kenbe. Mèsi anpil, tande. Pa gen pwoblèm. Anfòm? Anfòm. Anfòm. Ok, mèsi anpil. M poko fini, m poko fini. M poko. Kòm nou te di n sa deja, nou sot fè yon ti pale avèk Mèt Ends de legliz Sen Terèz. Nou ka remake la, nou devan legliz Sen Terèz la, la pou le moman. Se nan yon eta konsa, legliz Sen Terèz ki twouve l nan setyèm seksyon Pòtdefè, pi presizeman Fon Dival, se la nou ye. Alò pou ou menm ki pral swiv e live sa, pou ou menm ki pral swiv antrevi sa, se yon moman opòten pou ou menm, ou menm ki pitit moun Kòt, pou ou menm ki pitit Kòtdefè, ou menm ki pitit Sen Terèz sitou, n ap mande w pou kapab pote sipò w anvè legliz la, paske legliz la li menm li twouve l nan yon eta ki vrèman deplorab. Si w pote sipò w, m panse ke l ap trè trè enpòtan. Ebyen se nan optik sa ki fè nou fè apèl a ou menm ki ayè, ou menm ki a Kap Ayisyen, ou menm ki Pòtoprens, ou menm ki USA tou, sitou ou menm ki pa Ayiti, ebyen se nan moman sa n ap fè apèl a yon moun tankou moun ki gen de bòn volonte yo, sitou Jaksy. Se paske lè w gade Sent Terèz, se manman. Manman, manman, manman seksyon an. Kidonk ou menm Sent Terèz te ede grandi, ou menm Sent Terèz te fè anpil bagay pou ou nan lavi w, m panse ke jan n ap gade chapèl la la, e komite k ap jere la vrèman fè anpil efò, ok, yo fè ti amenajman ladan l, men sa poko fini, ok, gen travay yo bezwen fè, paske lè n gade la, legliz la, si te gen lapli la, anpil moun pa t ap ka rete anndan l. Paske n ap gade sifas la, jan l ye anndan. Si te gen lapli la, anpil moun pa t ap ka rete ladan l, m panse ke ou menm ki gen bòn volonte, m panse ke si w ede Bondye, sa p ap pèdi. Sa pa ka pèdi, bon. W a ka ede Bondye pou li pèdi, Jaksy. Nève, paske se si w an sante, ou an vi toujou, se gras a li. Kidonk, Jaksy, nou devan legliz la la, n ap fè kameramann nan fon ti vire sou lekòl la, paske ou konnen de bagay sa yo sanse jimle yo anpil. Nou devan legliz la la, epi n ap fè kameramann nan fon kout koudèy anwo a. Kote nou pral vire a, se legliz la. Sa se lekòl la. Sa se lekòl la, wi. Sa se lekòl la. Kameramann nan fon ti koudèy anwo a pou nou, pou fanatik Boukolo TV yo kapab wè sa k ap pase nan legliz Sen Terèz, paske sa li mande pou nou fè yon entèvansyon militè, yon militè miskle konsènan èd ke n ap bezwen pou Sen Terèz. Ban nou yon ti zoom nan sou lekòl la. Yon ti zoom. Aprè. Kòm nou sot di sa deja, nou sot nan legliz la, kounye a se tou pa lekòl la, sa se lekòl Sen Terèz ki bay yon pakèt gran, ki bay yon pakèt gran, kòm mesye Elvis sot di la, ebyen nou pral fè fas avèk yon lekòl ki kapab di glisman teren, yon pati ladan, paske tout sa te sou lekòl la, men se byen malere. Yo kraze. Yes, lè lapli a tonbe anpil, sa koz li fon ti bagay. Lesansyèl, Jackson pa konnen kòman. Non, e jan m ap gade la, yo wè lekòl la, se yon lekòl ki mande vrèman reparasyon. Ok, lekòl la mande reparasyon. Kidonk, sa paran yo vrèman ap bay la, pa sifi vrèman, Sony. E paske fò pwofesè yo touche, malgre se bòn volonte ke yo gen, pou kapab, ki yo genyen pou vin fè lekòl. Men vrèman, ti mwayen y ap ba yo a, vrèman, sa pa reprezante absoliman anyen pou yo menm. Alò, ou menm ki te pase nan lekòl la, ou menm ki te pase nan lekòl Sent Terèz, kidonk, E jan n ap gade l la, lekòl la li menm, li mande sipò. Se toujou menm kat figi, yo se toujou menm kat figi Sony, e pou legliz la avèk lekòl la. Kidonk se nou menm ki ayè la,